Mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour. Pa bliye, sa pral depann de kote w ap tande nou ankò. Nou toujou renmen avan nou kòmanse klas la pou nou salye w, paske se trè enpòtan, nou pa ka pa salye w, hein, paske la salutation c'est la porte de tout. Donk, ou konnen, deja ou sou kanal Vision des Chrétiens, nou pa gen tan pou nou pèdi. N ap derape avèk swivi klas enfòmatik ke nou te pwomèt ou a. Nou te, pa bliye, ou t ap swiv avèk nou semèn dènyè a. Nou te wè yon ansanm de bagay, nou te wè bwatye, nou te wè souri, nou te wè lè kategori de bwatye, nou te wè kategori de dokiman ke w ap bezwen pou kapab aprann enfòmatik la, pa vre? Enben, nou te rive nan konektè dantre sòti d'un desktop. Enben, nou ale rapid, ebyen, nou te wè kat mè osi, nou te wè diske di, nou te wè hard disk, nou te wè super machin. Ou konnen kisa k yon super machin, pa vre? M konnen yon moun k ap swiv mwen la, ou kapab, si m ta poze yon kesyon, w ta di m, m ta di w kisa k yon super machin, ki kote yo itilize super machin, w ap di mwen, ou t ap di mini òdinatè, tou sa, ou t ap ban mwen repons la, pa vre? Enben, pa gen pwoblèm, non. An nou avanse rapid. Nou p ap fè anpil tan, n ap sèlman fè klas yo, an ta di, 7 a 8 minit pou pèmèt ou kapab swiv klas la de fason likid. Byen. Nou pral swiv konektè dantre sòti d'un desktop. La carte mère. Mesdames et messieurs, kisa yo rele kat mè? La carte mère de l'ordinateur possède un certain nombre de connecteurs d'entrée-sortie regroupés sur le panneau arrière. Le panneau arrière est, pa egzanp, ou kapab ap swiv la, sa se yon pano aryè ke nou gen. Nou pral wè tout non yo, tout non pò yo. Premyeman, nou gen souri. Sa a se kote ou kapab konekte yon souri. Ok? Sa se kote ou kapab konekte yon souri. Sa se kote ou kapab konekte klavye. Kisa k yon klavye? Ou te wè klavye ansanm avèk mwen. Pa bliye te di w klavye a, wòl li se pèmèt ou antre dè enfòmasyon, tape dè tèks pou pèmèt li parèt sou ekran machin nan. Ebyen, la nou gen pò USB. Kisa k yon USB? USB. Ou, si w pa di USB, ou ka di USB. USB a, se kòmsi ou te kapab konekte yon jump. Alò, se pa kòmsi, se espas pou jump, wè. E USB se youn tou ki gen kapasite pou save oubyen guarda dè enfòmasyon trè enpòtan ke w ap bezwen. Nou gen espas la ki se paralèl. Paralèl sa yo, wòl yo, yo la pou si moun nan ta vle fè yon pwojeksyon. Si w ta vle fè yon pwojeksyon. Alò, de nos jours, espas sa w ap gade la, se yon espas ki yon ti jan ansyen, men yo itilize l tou. E gen plizyè machin ki vini, ki pa gen sa yo ladan. Men sa li menm, e se pou, pa egzanp, si w gen yon pwojeksyon w ap fè, ou bezwen konekte, w ap konekte kab ki relye avèk li a, w ap wè li gen koulè li, e li gen fòm li tou, ou dwe konekte l, e jan w wè fòm nan ye a, se konsa w dwe konekte l. E nou gen seri, seri, nou te wè seri, nou te wè Vega, sa se pou koulè toujou, S-Vega ki travay avèk koulè, seri, an seri, ou konn lè yon bagay plase an seri, pa vre? Eben, nou gen LAN, LAN sa li menm ki gen aspè avèk sa yo rele Wi-Fi. Se Wi-Fi, LAN se pou konekte yon kab ki vini avèk Wi-Fi, ok? Se LAN, se Wi-Fi lokal, entènèt de aryè, nasyonal oubyen lokal. E sa siyifi LAN. Ebyen, nou gen espas toujou pou USB, se si w bezwen konekte kèk kab pou fè koneksyon avèk, pa egzanp, si w ta fè yon live ou ta vle fè yon transmisyon an liy, ebyen, tout sa yo la. Sa yo menm, se pou antre liy, pou ou ta vle mete yon kask, ou ta vle fè yon koneksyon de baf, ou konprann, mikwofòn, sòti liy, antre liy, ou konprann. Donk, se tout sa. Pa egzanp, si son ke m ap bay la la, m ta vle son an repete yon lòt kote, m ap konekte de sòti liy, paske son ke m ap bay la, li dwe ale pou deyò lòt moun tande l, enben m ap fè sòti liy. Antre liy, se antre sonore sistèm nan anndan, ok? Enben, mikwo, sa se pou afè, pa egzanp, m ta vle konekte yon mikwo, m ka konekte yon mikwo la, yon mikwofòn, en. Donk, se trè enpòtan. Ann nou avanse non. Medam e mesye, n ap kontinye kou a. Pa bliye sou kanal Vision des Chrétiens. Ou konnen sa ki enpòtan pou nou. Pandan w ap swiv kou a, pataje l, like, kòmante, epi fè yon zanmi w abòne, konsa tou l ap benefisye. Nou pral wè ansanm sa yo rele souri. Souri oubyen mouse. Anpil moun konnen l sou sa yo rele mouse. Konsa tou gen moun ki konnen l sou souri. Yo di différents types de souris. Il existe trois types de souris. Hein? Premyèman, nou gen souri a fil, pòt PSD, men la a, nou gen w ap gade la a, ki trè enpòtan, souri a fil, ok? Nou te fè yon ti mansyon sou sa, wi, men nou pa t twò twò rete semèn pase a. Ok? Donk, nou di souri a fil, ou wè souri a fil la, li gen klik goch, klik dwat. Yeah. E la nou gen souri USB. Souri USB a, ou ka konekte souri sa, pa egzanp, la. Ou ka konekte yon souri la. Si se yon bwatye ke ou gen yon desktop, ou sonje nou t ap wè desktop, ou ka konekte l la. Dakò, medam e mesye? Ou ka konekte souri USB a la, paske li gen espas, se pou sa la. Dakò? Nou gen souri wireless. Kisa k souri wireless? Nou te pale de souri wireless la. Souri wireless la, li fonksyone avèk ond. Ou konprann? Li fonksyone a ond. Ou annik konekte, lè w achte souri sa a, ou bezwen sèlman ouvri l, ou mete pil ladan l, epi ou konekte adaptè a. Kèk etidyan Newtik kapab konn sa, ou konn souri wireless. M salye etidyan Newtik yo, paske apre kwarantèn nan fini la, n ap kontinye rèd mare, n ap avanse. Sa se souri wireless ki li menm li pa bezwen ni fil, ni USB, men li fonksyone de fason kote w ye ak laptop ou la, nan yon espas, ann ta di de kèlke mèt, ou kapab fonksyone avèk souri a, epi l ap bay tout enfòmasyon. E nou gen le bon geste. Fòk ti avanse. Le bon geste. La souris se tient avec deux doigts. N ap pral bay fòm, fòmasyon kòman pou kapab jere souri a. Mezanmi, silvouplè, se enpòtan, enpòtan, silvouplè, pa rate fòmasyon sa a. Si w gen yon lòt moun ki ta renmen aprann, voye l ba li pou l aprann li tou. Paske teknoloji a la, demen si Dye vle, l p ap fasil non, mezanmi. Si Jezi poko retounen, apre pandemi a sa, oubyen apre kovid 19 sa a, apre konfinman sa a, anpil moun pral chèche konnen ki sa enpòtans enfòmatik la gen. Sitou pou anpil moun ki aletranje ki yo menm, dèfwa te konn ap neglije sistèm enfòmatik. Ou bezwen enfòmatik la. Nou prale. Yo di, la souris se tient avec deux doigts seulement. Wè, n ap bay enfòmasyon sou souri a, gade, wè jan souri a ye la. Yo di, la souris se tient avec deux doigts seulement. Wè, nou gen jan w wè l kenbe a la, ou gen le pouce ki anba, lendèks ou dwe sou klik goch la, le majè sou klik dwa. Dja, donk, n ap pati. Yo di avec le pouce et l'annulaire, en faisant comme une pince. Hein, kòm si yon pens, c'est bien. Cela permet de libérer l'index qui est au clic gauche. Ouais, l'index qui est au clic gauche et le majeur qui est au clic droit. Donk, sa vle di avèk l'index et le majeur, se de dwèt sa yo k ap gen anpil travay pou yo fè avèk klik yo, silvouplè. Konprann? Ou gen l'index ki gen travay pou l fè pou klik goch e le majeur ki gen travay pou l fè pou klik dwa. Èske nou wè la? Yo pral ban nou yon eksplikasyon sou klik goch la, mezanmi. Klik goch la, li gen anpil enpòtans total kapital. Kisa yo di? Le clic droit. I'm sorry. Le clic droit. Se sa m t ap pale, m te di klik goch. Alò, sa a, se pa klik goch, se klik dwa. Yo di le clic droit. Le bouton droit de la souris est bien moins souvent sollicité. Il permet de faire essentiellement une chose, l'ouverture d'un menu contextuel. Alò, klik dwa a, pa egzanp, lè w bezwen voye sou machin ou an, ou ta vle pataje yon enfòmasyon ak yon lòt kalpeta, e klik dwa ap itilize. W ap fè klik goch ou ouvri l, klik dwa, w ap transfere enfòmasyon. N ap gen pou nou wè sa tou. Yo di m konsa, le clic gauche, le clic gauche appelé. Depi nou fini la, n ap tou kanpe, n ap kanpe nan paj 10, epi pou nou kapab fè yon kanpe. Sèlman n ap fè 10 minit sèlman. 10 minit de klas, se enpòtan pou kapab, paske nou konnen gen bagay pou fè. Le klik goch, le clic gauche, appelé aussi simplement clic, est le bouton de la souris le plus utilisé. Klik goch, tande wi, est le bouton de la souris le plus utilisé. Si vous travaillez une journée entière, hein, vous en ferez probablement quelques centaines. Le clic gauche peut être soit bref, soit continu ou dit aussi longue. Hein? La différence est donc la durée. Il peut être aussi simplement, hein, il peut être aussi simplement ou double. Ka double ou simple. Wi, donk, pa bliye, yo di klik goch la, se li w ap itilize anpil, paske se li ki plis, tout kote w prale se klik goch, prèske tout sa w ap fè se klik goch. Nou pral wè, pou pwochen kou, nou pral wè les différentes actions de la souris. Ok? E nou wè, ann tou pran non, ann tou pran ni, pou m pa retounen sou souris ankò. Différentes actions de la souris. Nou gen pwente lobjè. Pa egzanp, la, mwen fè aksyon de pwente lobjè. Mesdames et messieurs, cliquer l'objet. Mettre en surbrillance. Si m klike lobjè, wè la, m deplase, enben, sa k pase, mettre en surbrillance, ok? Donk, si m ta di la, yo di draguer, draguer l'objet consiste à déplacer un objet. Nou wè si w drage, lè w ap drage, ou fè klik sou li, ou peze dwèt ou sou li, kite dwèt ou sou li, epi ou mache kote ou pral avè l la, enben, finalman, l dwe mache. Lè n ap fè pratik, n ap kapab fè bagay sa yo. Dakò? Byen, medam e mesye, nou panse ke se la n ap rive pou moman sa. Nou espere rejwenn ou ankò nan yon lòt klas. Deja, nou swete w bòn chans. Pa bliye abòne, pataje, like, silvouplè. Kite yon kòmantè. Si w gen dout, ou gen kesyon ou vle poze, kite l anba kanal la. N ap reponn ou. Mèsi. Ou sou kanal Rony Vision des Chrétiens. Se yon plezi pou nou avè w. Deja, nou swete w bòn odisyon. A la pwochèn.